Depi w fè maketin, la pwodui w la kòmanse ap lanse. L ap lanse. Egzakteman, jodi a la, nou ekstrèmeman kontan. Nou tout konnen plato sa a se Enfòme pou Fòme. Se toujou yon kontantman, se yon plèzi a chak fwa n jwenn posibilite fè yon videyo pote pou ou pou n pataje sa nou konnen ansanm avè w. Jodi a la pa gen mezi pou nou mezire kontantman nou dèske nou kwaze yon jèn etidyan nan maketin donk ki vini sou plato a la pou vin di nou kisa ki maketin nan e nou menm kòman nou kapab fè kòb avèk telefòn ki nan men w lan, avèk tablèt ki nan men w lan, avèk òdinatè ki nan men w lan. Pandan w chita lakay ou, pandan w chita nan travay la, epi kòb ap antre sou kont ou avèk aparèy sa yo. Enben jodi a la, nou genyen sitwayen an la ki pral pale ansanm avè nou, ki pral di nou kisa ki maketin e kòman w ka fè kòb sou li e ki eksperyans li fè nan kesyon maketin. Non pa m se Maestro Leroy, chanèl sa rele Enfòme pou Fòme. N ap di mèsi a chak moun ki ede nou rive kote nou ye a. N ap mande w grenn sèvis toujou kontinye pataje videyo a nan chak gwoup Facebook, WhatsApp elatriye. Konsa, plis moun ap kapab dekouvri bon jan travay n ap fè nan kominote a. Nou pral pase toutswit avèk sitwayen an, konsa ou menm k ap gade a la, san pèdi tan pou ka dekouvri bèl eksperyans e kisa maketin nan ye pou kapab al fè lajan. Sispann redi nan konpayi, sispann di peyi a pa ofri w anyen, men nou pral moutre w kòman ou kapab fè lajan. Pa gon moun ki pa ta renmen gen lajan. Sispann viv sou thank you. Nou pral kapab fè lajan apre videyo sa. Ann al ansanm. N ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa zanmi pa m. Sa k ap fèt? Kòman nèg ye? Nou trè byen, PDG Enfòme pou Fòme. Nou kontan apremidi a pou nou pale, pou nou dyaloge, pou nou bay konesans nou genyen de tèm maketing. Egzakteman. E jeneralman moun k ap gade w la ta renmen konnen kiyès ki ansanm avè m la. Byenke m sot di ke ou rele James Hercule, men prezante w yon vye ti bout tan, kote w soti e kiyès ou ye menm. Ok. Non pa nou se James Fredy Hercule, nou soti nan depatman Nip, komin Fon-Nèg, men nou nan zòn Divèje, ok? Divèje. Pou tout moun ki fè zòn sa a, ou kapab konnen Divèje. E non ki pi komen, ki pi popilè, depi lè m ap leve nan zòn nan, se Pidou. Timoun kou granmoun, jèn, konn non Pidou a, ok? Aprè sa, nou gen plizyè chapo sou tèt nou, ok? Nou gen plizyè chapo, nou se yon jèn ki vrèman fè anpil efò nan lavi nou pou nou bay tèt nou tout chapo sa yo, ok? Egzakteman. Jodi a la, nou ou sou plato Enfòme pou Fòme. Donk, se yon plezi pou nou. Jan m sot di nan entwodiksyon an, nou pa gen mezi pou nou mezire kontantman nou dèske nou gen yon sou plato a la. Men, nou pral antre dirèkteman paske moun yo enpasyan pou yo konnen kisa ki maketin nan e anfèt kòman yo kapab fè kòb avèk telefòn yo. Premye kesyon m ta renmen poze w, e m espere ke tout moun t ap renmen poze w kesyon sa, kisa maketin nan ye menm? Ok, anvan nou pale de maketin, e nou te pale de plizyè chapo. Kiyès nou ye menm? Nou se DG JMS Multiservice, ok, k ap desèvi kominote ayisyèn nan nan vil Channchele, Abel Adolous, Palana epi Porto Alegre. Nou gen plizyè lòt biwo nan vil sa yo, ok, e nou chaje etidyan k ap etidye nan JMS Multiservice, kote nou kenbe men jèn yo epi transfòme yo. Met soti nan yon andwa epi travèse yo avèk yo nan yon lòt andwa. Paske objektif la se transfòme jèn ayisyen e ayisyèn ki vle gen anpil konesans atravè maketin. Nou pral pale de tèm sa, m ta swete nou mete lespri nou dispoze, disponib pou nou kapab tande enpe de maketin. Sa ki maketin? Maketin nan nou pral defini tèm nan pou ou, malgre se yon tèm ki laj, men n ap pran enpe pou n defini de maketin. Maketin nan se lè w ranplase, ou divize maketin an de. Ok, ou divize maketin nan an de, kisa l ye? Se market epi in. Nou pral defini sa byen pou w la. Lè w ranplase girondif. in dèyè yon fraz vèbal, l ap bay yon non ki dekri yon aktivite. Oke? Nou pral wè sa pi devan. Pa egzanp, si m ta di to swim, oke, ki vle di naje. La ou wè yon aktivite ki se naje, w ap naje. Lè w kole in nan dèyè to swim, ki vle, ki vin bay swimming, oke, ki se nat, natasyon an, oke, ki se naje. La ou wè se yon aktivite. Pa egzanp, si m ta pran yon lòt egzanp ankò, reading, oke, ki se lekti, oke, la ou wè yon aktivite. Lè w gen, lè w kole in dèyè yon fraz vèbal, li vin bay yon aktivite. De mèm pou maketin. Ok, maketin. Nan maketin ou wè makèt, ok? Lè w vin mete in nan dèyè l, li vin bay yon aktivite, ok? Kisa yo defini kòm makèt? Se, li vle di l'art du marché, ok? Li vle di l'art du marché an anglè. Se tout Sa nou kapab di de maketin, ok. Maketin se tout aktivite ki refere m nan konesans di mache. Se sa ki maketin nan, ok. Nou pral desann pi ba pou n kapab elaji tèm nan pi plis pou ou, ok. Egzakteman ke nou tout k ap gade la, nou konnen ke maketin se pa yon bagay ki make yè. Se pa yon dat ki vini yè, se pa jodi a, se yon dat ki la trè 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 lontan, men de jou an jou ki ap vini plis sou moun, k ap vini plis anba je nou, ki ap plis popilè e ki ap vin plis frekan ke se sa moun yo vin ap plis itilize. Jounen jodi a, yon moun gen dwa chita lakay li, li o Brezil, li achte yon bagay Ozetazini, li achte yon bagay an Chin, Donk li chita lakay li san redi, donk li tande an mit parèt epi yo vin depoze l lakay li. Yow, sa a, li kapab parèt etonan pou ou, se pa vre? Donk, afè kesyon maketin nan, sa bay anpil, anpil, kòmsi pou ta rive konnen yon ti bagay de maketin, ou menm kòman ou ka vann sou li, san w pa bezwen mache, kouri nan tout lari, ap pwomennen, oubyen fè moun fè w desepsyon, ou ka chita lakay ou, epi yon moun ki nan yon lòt peyi, oubyen yon lòt moun ki nan yon lòt zòn, achte sa w poste sou entènèt la. Ok! Jodi a la, nou pral poze yon dezyèm kesyon, m panse ke w ap pote eleman de repons lan pou nou. Ase souvan m konn ap gade moun ki fè maketin yo konn ap pale de yon bagay ki rele merchandising. Donk m pa konnen èske konsa vrèman, Men m konn ap tande ke ap di l, èske ou ka pote yon ti ekleraj pou nou, kisa sa vle di menm? Ok, kisa ki merchandising nan? Ok, nou pwale dekòtike l, nou te di nou sa deja, nou pwale dekòtike l, nou te pale de marketing nan deja, nou defini kisa k marketing nan, e nou pwale defini merchandising. Merchandising nan, se yon mo ki soti nan merchandiser an anglè, ok, ki bay machandising, ok, menm jan m te di, lè w kole ing dèyè yon mo vèbal, li vin bay yon aktivite, ok. Enben, merchandising nan, yo, se yon mo an anglè, ok. Ki sa l ye? Se yon metye ki met ki mèt tout pwodui yo an valè nan yon reyon, osinon nan plizyè reyon. Ok, e sa k merchandising nan, ki vle di machandiz. Ok, se yon mo an anglè li ye, ki se yon metye ki mete pwodui yo nan yon reyon osinon nan plizyè reyon. Ok, se sa ki merchandising nan an marketing. M panse ke ou menm k ap gade la, si w konn yon ide nan marketing, donk m panse ou ka vin avèk yon lòt eleman de repons, si toutfwa ou konnen, ki pi klè, ki pi senp. Yo, se sa sitwayen an, etidyan an, donk nan marketing vini pou di nou, m panse ke w ap met tèt ou la, w ap met konpreyansyon w la pou w rive konprann. Men, gen yon lòt grenn bagay ki ekstrèmeman enpòtan nan maketin nan. Se li menm ki pral fè ke moun yo kouri sou ou. Èske ou ka di moun yo kisa ki anbalaj e ki enpòtans anbalaj la genyen tou nan kesyon maketin nan? Trè byen. Mèsi pou kesyon an. E kisa yo defini kòm anbalaj? Mo anbalaj la se mo fransè, ok, men an anglè yo di package, ok, an anglè. Package ki soti nan mo anglè, pa egzanp, m te kòmanse nan mo maketin, chak lè w kole in nan, li vin bay yon aktivite. Chak lè w kole in, in nan dèyè yon mo, ok, li vin bay yon aktivite. Enben, yo di packaging, ok, ki soti nan mo package an anglè, ki vle di anbalaj. Anbalaj. Ok, kisa ki anbalaj la? Se yon aktivite ki travay sou anbalaj pou rann pwodui yo plis pèfòman posib. Se sa ki anbalaj la. Se yon sektè ki travay sou anbalaj pou rann pwodui yo plis pèfòman posib avèk kliyan yo. Ok? Nou kapab di ke anbalaj la se premye kontak ke kliyan an pral genyen avèk pwodui a. Se li k pral rale kliyan an vin sou pwodui a. Non. Se pa sa toujou? E pa sa. Ok. Pa egzanp, ou gen yon pwodui. Ou fin fòme pwodui a, ou kreye pwodui a. Ok? Kounya la, lè w fin fòme pwodui a, ou pral bezwen anbale l. Ok? Ou pral bezwen anbale l nan yon bwat. Ok? Osinon, yon kote. Ou mete l sa yon kote pou l kapab konsève, pou l kapab gen mak ou sou li, tout sa yo. Ou pral gen sektè sa k ap travay sou anbalaj. Ok? K ap anbale pwodui sa pou transmèt li avèk kliyan yo. Ok, nou pral wè sa pi devan. La m konfonn, la m vrèman, m vrèman nan espas la. Alò mwen m te konprann ke anbalaj la se petèt imaj oubyen dekorasyon yo fè sou pwodui a ki fè ou menm ou kouri sou li, ou lage sou li. La an maketin nan, donk nou ta sanse wè l yon fason diferan, ok, oubyen li fè, li asosye tou sa m di a. Wi, trè byen, li asosye avèk sa w di a, men sektè sa, li la pou l kontwole pwodui a, mak la, m pale de mak la, lè w mete mak la, pa egzanp, ou gen enfòme pou fòme, sa ou anbale l nan yon nan pwodui a. Mak ou sou li, etikèt, tout bagay nèt plase epi sektè sa, ou gon sektè k ap travay menm nan anbalaj la, osinon nan antrepriz la. Ok? Tout pwodui ou wè k ap sikile dan lemond, yo gon sektè ki la ki reskonsab anbalaj la. Ok? E sektè anbalaj la nou fin pale de li. Anfen, pou maketin nan, pou plis konprann ki sa k maketin nan, pou pi senp, yo defini maketin nan se l'art di marché, ok, l'art di marché. Se pa yon metye, ok, li ye, men se disiplin avèk yon domèn maketin nan ye, ok. Pou fini de kesyon maketin nan. Nou pral wè e pwofesè osinon pilye maketin nan, ki sa l di de maketin nan, nan tèm ki laj la, ok. Egzakteman, e la w ap byen pale jiska prezan, ke m espere ke chak moun k ap gade la ap eseye analize sa w di yo, si y ap gen kesyon, y ap kapab vin avè yo nan yon kòmantè pou yo kapab rive a la wotè de sa w ap di a la. Donk m pa konnen èske m twonpe m, èske e maketin nan li genyen yon fondatè oubyen m ta di yon pè e nan kesyon maketin nan, èske gen yon moun ki m ta di ke se fondatè ki te vini avè l, kisa li di de kesyon maketin nan? Wi, maketin nan gen yon pè, ok, e ki rele Philippe Kotler, ok, se pè de maketin, osinon pilye. Kòmsi pè sa, li defini maketin nan. Se sa, se branch li menm. Se yon pwofesyonèl nan maketin. Kisa l di? Philippe Kotler. Kisa l di de maketin? Philippe Kotler defini maketin nan kòm se seri etid ak teknik aplikasyon ki vize pou bay, pou eksite oswa ankouraje bezwen konsomatè yo. Ok? Se sa Philippe Kotler di. Epi l ale pi lwen pou l di, ki adapte kontinyèlman aparèy pwodiktif a konsomatè yo pou bezwen yo. Egzakteman, dakò, mwen dakò avèk sa w di a, Maestro Bidou, e anfèt nou ka konstate ke maketin nan li menm tou, li genyen yon fondatè, li genyen yon pè. Men, èske m ta di maketin nan li genyen yon pwen santral, e si toutfwa li ta genyen tou, kisa ki pwen santral la? Ok, pwen santral maketin nan, objektif maketin nan menm, se konnen bezwen kliyan yo, osinon konsomatè yo. Se pwen santral la sa. Pa gen lòt bagay. Se konnen bezwen konsomatè yo. Se pwen santral la sa. La, ou di yon grenn bagay, ou di konnen, pwen santral la se konnen bezwen kliyan yo. E kliyan yo anpil. E yo nan tout peyi. Donk ou menm antanke ki chita lakay ou avèk yon aparèy, kòman ou pral rive konnen bezwen moun nan? Trè byen. Kòman ou pral konnen bezwen moun nan? An maketin, yo pale de nich. Ou pral vize ki nich moun ki bezwen tèl pwodui. Se yon etid, ok, ou dwe fè. Pa egzanp, ou rive Channchele, ou wè Channchele manke pate. La ou vize nich moun sa yo. La ou gentan wè, a, nich moun sa yo bezwen pate. Ok? Se sa k fè yo di se pwen santral la. Pwen santral la, se konnen bezwen konsomatè yo. Kisa konsomatè yo bezwen? Ok? Kisa konsomatè yo bezwen? Tankou nan tèm piramid Maslow la. Lòm nan bezwen manje, li bezwen bwè, li bezwen alonje, li bezwen lòt bagay pou l viv. Enben, la, depi w etidye maketin, ou gentan wè lòm nan bezwen. Aktyèlman la, ou ka wè mond la evolye. De tanzantan, aparèy pwodiktif yo ap lanse de pwodui. Paske yo vize bezwen konsomatè yo. La w ap vini yon pakèt bann tèm, m pa ka dwe eske paske m pa fè maketin nan, donk m pa konprann tèm yo ditou. E m espere tou, gen anpil moun la k ap gade petèt ki konprann tèm yo pase m. Kisa ki aparèy pwodiktif la menm? Paske w ap pale yon pakèt bann tèm la, m santi m nan espas paske m pa fè maketin mwen, m pa fè maketin. Ke m espere ke nou menm k ap gade la, gon pakèt bann tèm ke n ap dekouvri tou, e gon bèl eksperyans ke n ap fè avèk sitwayen an la, ke n ap dekouvri yon pakèt bèl mo, bèl fraz, epi annapre ke n ap kapab repale yo yon pwochèn fwa avèk yon lòt moun. Kisa ki aparèy pwodiktif la? Aparèy pwodiktif la, yo bay plizyè definisyon pou li. Men, n ap wè 3 pwen. Oke, n ap wè 3 pwen nan aparèy pwodiktif la. Premyeman, se reflechi ak yon pwodui. Reflechi ak yon pwodui. Pa egzanp, m te pale talè a, ou rive nan yon zòn, ou vle fè biznis. Anvan ou bezwen fè biznis lan, ou dwe fè etid tèren an. Oke, ou dwe fè etid tèren an, epi pou kapab, w ap reflechi. Ki tip de moun m dwe touche? Ki tip de moun ki bezwen tèl pwodui? Enben, w ale ou kreye pwodui a. Dezyèmman, se entegre bezwen kliyan yo. Dezyèmman, se entegre bezwen kliyan yo. Kisa kliyan yo bezwen nan zòn sa a? Pou zòn nan devlope, pou zòn nan gen yon aktivite. Pa bliye, m te di w, maketin, se la w di mache. Ok? Se la non makèt la soti. Ok? Lè w al nan makèt, ou jwenn tout tip de bagay ou bezwen. Ok? La, se ou entegre bezwen kliyan yo. Twazyèmman, defini yon pozisyon pou lanse pwodui sa. Defini yon pozisyon pou lanse pwodui w la. Ok, se sa ki aparèy pwodiktif la. Se konsa nou kapab di de aparèy pwodiktif la. Se premyèman, reflechi ak yon bon pwodui, entegre bezwen kliyan yo, epi defini yon pozisyon. Kote ou pral lanse l? Kòman w fè lanse l? Tout sa yo ka poze kesyon. Se reflechi. Ok? Mèsi. Ok, e m renmen eleman de repons lan, w ap pale de aparèy pwodiktif. Men, kòman nou ka rive itilize aparèy pwodiktif la pou nou ka rive komèsyalize l? Ok. Kòman ou kapab itilize aparèy pwodiktif la osinon pou arive komèsyalize l, kisa sa vle di? Premyeman, defini yon estrateji. Premyeman, ou dwe defini ki estrateji ou pral fè pou atenn kliyan yo, ok, pou rive sou kliyan yo. Dezyèmman, fè kolabore sèvis ou yo otou de estrateji ou yo. Ok. Twazyèmman, se fè pwodui a rive nan men kliyan yo. Se konsa ou pral kapab komèsyalize e aparèy pwodiktif la. Ok. Se tout sa nou kapab defini pou aparèy pwodiktif la. Mwen vle poze w petèt kèk kesyon ankò e m pa konnen e petèt moun ki t ap gade la yo kapab gen gwo enterè nan kesyon sa yo nou pral poze a. Petèt tout moun k ap gade la kapab byen enterese de kesyon sa nou pral poze a la. E anvan m menm poze w kesyon an, èske w ka fè yon ti rezime de maketin nan pou nou? Fè yon ti rezime tou piti de maketin nan e konsa m pral kapab poze w lòt kesyon ki petèt ka plis bon pou tout moun k ap gade la. Pou rezime maketin nan, règ dò maketin nan, pou kapab plis konprann kisa ki maketin nan, kisa l ye, nou pral devlope pou ou pi devan. Kisa ki 4 P an maketin? Ok, kisa ki 4 P an maketin? Se règ dò a sa. 4 P nan maketin mix lan, ok, ki se yon bon pwodui, yon bon plas, yon bon pri, epi yon bon piblisite. Se 4 P sa nou pral devlope pou ou pi devan nan yon lòt videyo, ok, mèsi. Pwosè se fini la. Jan e Maestro James Hercule di bib P. Doody a. E nan pwochen videyo, donk li pral vini avèk plis bagay, plis detay, e l ap di nou kisa sa vle di les 4 P, règ d'or du marketing. E m pral poze w kèk kesyon petèt ki p ap twò long, ki byen senp. Èske gen avantaj nan kesyon maketin? Ki gwo avantaj? Èske moun ka antre? Èske moun ka fè gwo ekonomi nan kesyon maketin? Trè byen. Bèl kesyon, n ap reponn li. Atravè Labib, li bay ou fè maketin, Jezi te fè l. Si Jezi fè l, enben, nou ka fè l. Poukisa Jezi di, si w mennen yon grenn moun ba li, ou gen miltitid de peche ki efase sou tèt ou. La se maketin. Se maketin. E Jezi ale pou l pi lwen pou l di w, ale patou dan le mond. Pa bliye, oparavan m te di w, ou vize kliyan yo, konsomatè yo. Ale patou dan le mond, preche la bòn nouvèl. Se yon maketin. Se yon maketin. Ou konprann? Tout sa antre nan baz maketin nan. Wi l gen avantaj. Paske lè w al preche moun nan tou, Ou gen jan pou pale avè l, gen jan pou akeyi l, donk pou pran moun nan. Pou pran moun nan. E w ap wè Jezi fè maketin. Lè l rive bò e pi a, li jwenn fanm samaritèn nan. Li kreye yon estrateji. Li di l ba l ti gout dlo. La se maketin. Se maketin. An di w konprann non? M dakò wi. Apre sa, kisa fanm nan te vin fè? Lè Jezi fin di, a, men tèl moun ou ye, ou tèl moun, men tèl moun. Epi fanm nan ale. L al di, a, mwen jwenn. La, li gen plizyè moun sou li. Se yon grenn moun ki pran l epi l pwopaje l. Li pwopaje l. Se menm jan pou Jezi avèk fanm samaritèn nan. Jezi e anplwaye yon estrateji pou l konvenk fi a e pou l te rive sou fanm samaritèn nan. Li di ba l ti gout dlo. Si w te konnen kiyès ki t ap pale avè w la, ou t ap ba l ti gout dlo. Enben, apre fi a fin tande sa Jezi di l la, epi l ale a Samari, l al di, M jwenn yon nonm. Se piblisite. Se piblisite. Egzakteman. M renmen eleman de repons la. E kesyon, eleman de repons sa rive sou mwen, l fè m plezi, l fè kè m kontan. Ke mwen renmen jan w reponn mwen an. Donk ou menm k ap gade la tou, donk m panse ke eleman de repons sa rive sou ou. Ou pran egzanp de Facebook, YouTube tou. YouTube. YouTube, m kwè se 3 jenn gason nan moman poz ki kreye YouTube pou yo divèti. Yo fè ti videyo, ti videyo yo fè poste sou YouTube. A men jounen jodi a, YouTube parèt kòm youn nan pi gwo kominote ki genyen nan kesyon rezo. Ok, m renmen eleman de repons la. E si, yon lòt kesyon m pral poze w san egoyis, si toutfwa yon moun ki gade videyo sa ta vle antre an kontak ansanm avè w, di yo m ta vle travay ansanm avè w, donk pou n fè maketin, pou nou fè lajan sou entènèt, fè bagay, oubyen ban m yon bakòp, èske ou menm kòm ou menm w ap depanse lajan pou etidye, ou lekòl, donk èske w ap gen kouraj pou di bon, m ka pa ka ba w tout bagay yo, men omwen m ka ba w kòman pou kòmanse? Ok. E nou ap reponn avèk kesyon sa, se trè byen. E nou menm, pa bliye nou se JMS Multiservice, kote nou gon, nou gen de pwodui sou mache a, de pwodui. E nou gen fòmasyon an liy, nou gen, nou bay sèvis transfè, Unitransfer, Cam Transfer, MoneyGram, epi kreye kont MonCash ou si w ta renmen vann MonCash, nou gen tout sa yo. Si w ta gen yon biznis, ou ta renmen l grandi, nou kapab. Ok, nou kapab, nou etidye pou sa e nou konn sa n ap fè a. Ok, se san egoyis, nou gen tout kapasite nou, tout konesans pou n bay avèk tout jèn ki vle vini kolabore ansanm avèk nou. Paske nou gen plizyè jèn k ap etidye ansanm avèk nou nan fòmasyon, nan coaching, ok? Nou gen tout sa yo. E nou kreye sit entènèt, kreye store, nou fè tout sa yo nan JMS, ok? Lò, si w ta renmen konnen plis de nou, nou pral kite kontak nou e sou chanèl la pou kapab antre an kontak avèk nou, ok. Mèsi maestro Bidou e James Ferdy Hercule, yon zanmi ki soti Divèje nan komin Fondènèg, depatman Nip, jodi a ki te sou plato Planèt Enfòme pou Fòme. Donk se te yon kontantman, m espere ke videyo sa te fè w plezi. Sa se entwodiksyon videyo a. Nan yon pwochen videyo, n ap pote pi bon detay, bèl detay, byen detaye, kòman w kapab rive fè bon jan lajan sou entènèt e li menm tou l pral pataje eksperyans kòman l te fè premye lajan l e kisa k te vin motive l kontinye fè bèl lajan sou entènèt. Non pa m se Maestro Leroy, m ap kite Maestro a tou senpleman pou l remèsye nou e konsa pou nou mete yon fen pou n vini avèk yon lòt pi bèl videyo. Mèsi pdg Enfòme pou Fòme. Nou vrèman kontan dèske nou te sou platfòm nan kote nou t ap bay konesans de sa nou genyen, de maketin. E maketin nan se yon tèm ki laj anpil. Nou kontan dèske ou fè pa de nou. E anpil sakrifis, anpil sakrifis, paske nou pa gen anpil tan, e nou vrèman okipe, men platfòm nan se pou nou, nou renmen platfòm nan, e nou renmen tèm nan, enfòme pou fòme, se sa n ap fè, e sou entènèt la, fòme jèn yo, epi transfòme yo, e lè yo rive nan yon kote, pou yo kapab e debarase yo pou yo dekwense yo. Pa egzanp, nou fòme jèn yo, lè yo rive nan labank, lè yo rive nan yon lòt peyi, pou yo kapab konnen kiyès yo ye. Paske nou nan yon mond teknoloji k ap avanse, oke? Nou menm, nou ap avanse avèk teknoloji a e nou renmen teknoloji a. Mèsi e nou kontan apremidi a dèske nou te pale anpil sou platfòm sa e m espere n al abòne avèk chanèl la e nou pap regrèt dèske nou abòne avèk chanèl la paske gen anpil konesans kap bay sou chanèl sa m swete pwopaje l epi pataje l epi di m fè zanmi w jwenn videyo sa mèsi ok. Mèsi maestro James Ferdy Hercule se te yon kontantman pou nou te genyen w sou planèt enfòme pou fòme. A la pwochèn pou yon lòt pi bon e pi bèl videyo. Ciao.